Madam, mesye, bonjou, bonswa. Èske n anfòm? Èske n ap kenbe? Depi l fè lè sa, se emisyon pa nou an ki rantre lakay nou sou chanèl Yèp Yèp Ti Nèg Keskòf la avèk sèvitè nou, zanmi nou, Nelson Wallace. Lendi k ap 3 oktòb, èske ap gen lekòl Ayiti vrèman kòm previ pa minis edikasyon nasyonal la? Pou sa k ap dewoule Ayiti a la, pou jan nou wè bagay yo la, èske l pwobab, èske l posib pou pitit nou yo rive rantre nan sal de klas lendi? Pandan peyi a lòk, pa gen gaz, manifestasyon chak jou, kraze, boule, piye. Èske kondisyon reyini lendi vrèman pou timoun yo al lekòl? Èske gon paran k ap pran responsablite l, k ap riske pou voye pitit li lekòl, pandan Leta pa fè efò, pandan legouvènman pa fè okenn efò pou reyini kondisyon yo pou timoun yo rive al lekòl pezibleman? Èske timoun yo ap ka al lekòl pandan lari a lòk, kawotchou ap boule, lapolis ap tire gaz, ap tire kout bal? Èske l posib? Chak ane toujou gen menm pwoblèm sa. Malgre tout sakrifis paran konsanti pou voye pitit li lekòl, envesti lajan, anpil nan yo gentan peye kolèj yo, peye lekòl, fè inifòm, vann ti sa yo genyen pou yo ka achte inifòm, achte liv ki vann byen chè pou voye pitit yo lekòl. Jiskaprezan, y ap gade ti pitit yo a chita nan kwen kay lakay yo, yo pa ka al lekòl. Pandansetan, nan tout lòt peyi, lekòl deja ouvri. Tout timoun al lekòl pezibleman, pa gen manifestasyon nan lari. Poutan, nou menm, nou toujou nan yon etènèl manifestasyon chak ane. Se kòmsi nou fè eksprè. Se kòmsi nou gen volonte menm pou n anpeche timoun yo al lekòl. E nou tout konn li deja, tout moun k ap di, k ap fè sa yo, lè dirijan k ap envesti pou fè mouvman sa yo, yo tout konn li. Si n al envestige, n ap wè pitit yo tout pa lekòl Ayiti, pitit yo tout lekòl aletranje, yo pa janm pèdi yon jou lekòl. W ap jwenn anpil pitit nèg sa yo, lè dirijan, lè fanm k ap fè politik ann Ayiti, k ap kraze peyi a la, tout pitit yo gentan al lekòl, byen bèl. Yo pa janm pèdi yon jou de klas si yo pa malad. Men nou menm, chak ane, gon ensekirite, gen manifestasyon, gaz ap tire, lapolis ap tire kout bal. Timoun yo toujou pèdi yon pakèt jou nan ane lekòl yo. Se kòmsi w vle, nèg sa yo pa vle pitit sòyèt konn li, pitit malere konn li yo menm pou yo pa rive optimon dè zafè. Hein? Pa ka chak ane se menm pwoblèm nan. Poukisa nou pa chache solisyon definitivman rezoud sa pou sa pa janm repete ankò, pou sa pa janm fèt ankò, pèmèt tout timoun alèz pou y al lekòl, pèmèt peyi a fonksyone, pèmèt tout moun fonksyone libreman. Pa ka chak jou toujou gon kouri monte desann. Chak ane lekòl, paran toujou ap kouri anba gaz, travèse barikad, travèse flanm dife pou al chache timoun lekòl. Non, mesye, sa pa ka fèt konsa. Fòk nou rezoud pwoblèm yo definitivman, rezoud pwoblèm politik la definitivman. Paske pwoblèm politik la, se li ki koz tout pwoblèm sa yo. Stabilite politik ki pa genyen an, se li ki rann kou lavi a ogmante, rann tout bagay vin chè, tout bagay tèt nèg. Jan nèg yo ap fè sa la, lè fanm, lèzòm politik, san krent, mete peyi a cho chak jou, san pitye pou elèv lekòl yo. Konbyen timoun deja ki pèdi lavi yo pandan mouvman sa yo, pandan yo pral lekòl, pandan y ap sot lekòl? Jiskaprezan, nou nan yon ensètitid pou lendi. Pa gen moun ki ka di ap gen lekòl lendi vrèman. Menm lèzotorite, m pa bezwen di w pou paran yo. Si w bezwen kraze yon peyi, se atake sistèm edikasyon l. Depi w atake sistèm edikasyon peyi a, peyi a ap kraze. Se sa k ap rive Ayiti la, yo atake dirèkteman sistèm edikasyon nou an. Si timoun yo pa ka edike, timoun yo pa ka lekòl, timoun yo pa ka pran pen de lenstriksyon, nou p ap janm gon peyi. Paske nou bezwen moun ki konnen, nou bezwen moun ki gen konesans pou n fè peyi. Ki te mele moun sa yo? Yo konn li, pitit yo ap aprann li, pitit yo lekòl aletranje, pitit yo pa lekòl Ayiti. Pitit yo pa nan manifestasyon. Pitit yo p ap travèse kawotchou. Pitit yo p ap travèse flanm dife. Pitit yo p ap pran gaz pandan y ap sot lekòl. Ki te mele yo Ayiti bloke. Yo jis ap fè kòb la.